Tout maten, tout maten, tout maten, mesye, m pa tande Linda. Te mesye rele byen. Alo. Bonswa, kòman w ye? M pa janm wè w menm. M anfòm wi. Pitit m bezwen, m gon bagay pou m pale ansanm avè w. E w ap vin jwenn mwen nan ti ba ki nan byen ak 22 a. Papa Piyay li make depi w parèt w ap wè l. M bi oke, pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Dakò. Alo? Mwen anfòm wi yo menm. Wi, depi maten m pa gen kontwòl non, sak pase? Ah, ok. E, kisa w ap fè la? M gen ide pase lakay ou kounye a. Kiyès? Amadou ki rele w pou w al kote l? E ki kote? Nan ba ki toupre bò kote l la? Tèt chaje. Wa sonje ke m di w pridan. Enben ok, pa gen pwoblèm. Lè w fin sot kote l, wa fè m konnen. Bonswa cheri m, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Mwen anfòm wi. M pa janm wè w. Mwen la wi, m jis poze. Ou rele m? M rele w m pa jwenn ou non. Epi telefòn mwen pa gen pwoblèm non. M sezi mwen m rele w jodi a, m wè m jwenn ou. Epi dènyèman ou di ou rele m ou pa ka jwenn mwen. Koulye a ankò ou rele m ou pa jwenn mwen. Ou pa t kite mesaj pou mwen non. Sa rele m te rele w. An pasan, kòman mennaj ou ye? Li anfòm wi, an pasan ban m al pran bagay pou nou bwè epi m a vin bòz. Ebyen dakò cheri. Pase men. Wi pitit, li tonbe nan banm manti. Depi avan yè, menm pre m li prèske pa pase. Sa k pase? Ou fè yon bagay ki mal Amado? Ki bò sa m pa fè l anyen. On seri bagay li di m nou pral achte, li di m konsa ke li pral di on kòb pou l ka vin kote m. Pou n al achte on seri bagay ansanm pou nou met nan biznis lan. Oh oh, anojou m pa janm wè l. Avan yè m wè l pèse lakay la. Pandan l pèse lakay la, m ap pale ansanm avè l, li di m o wi l ap vini. Pou anojou m pa janm wè l. Rele, lèswa nou konn ap fè pil tan ap pale, pa gen sa ankò. Ebyen, si ou pa fè l yon bagay ki mal, m pa wè rezon pou l ap trete w konsa. Men lòt fi l jwenn. Ou serye a sa w di a? Wi, jan de jès sa yo, jès lòt fi l jwenn, ou sa k pou di e pa lòt fi l bay kòb la. M doute anpil. Men sa k pou di ou pa fè yon bagay ki mal tou? M pa fè l anyen. Ou gen dwa fè yon bagay ou pa panse a sa. Bon, m konn tout sa l renmen, tout sa l pa renmen. Si m te fè l yon bagay, m t ap santi sa. Ou al lakay li? Ou pa t konn ale deja? M te konn al lakay li, wi. Sa k fè w vin pa al lakay li ankò? M vin yon ti jan okipe tou, m pa gen tan. Ah bon? Enben, e sa m di w lan, ou gen dwa fè l yon bagay san panse. Men sa pa t konn deranje l. Tèt chaje. M pa wè sa ki koz ki fè l fè sa. M pale avè l, li di m o wi, sa m ap di konsa, bagay, men l toujou gen menm konpòteman l. Li pa vin wè w lakay ou tou? Li pa konn al lakay ou? M di w a voye m resi wè l pou anojou, sa pral fè sou on 5, 6 jou, l pa konn fè tout jou sa yo san pa wè m non. Ebyen, sa mwen menm m te ka di w, toujou pèsiste l, pale ansanm avè l, mande l kisa ou gen ansanm avè l, dayè li pa t konsa, li vin chanje yon sèl kou, ou va konprann. M pa sa m fè. M pale avè l, avè l vin lakay la, m kòmanse pale avè l, o, li pa menm, menm 2 minit li pa fè. Apèn. Kounya la, toujou ap vin la menm 2 zèdtan li pa ka fè ansanm avè m. Lè li parèt, mwen gentan ap rele l, li prale. Antouka. Apèn li parèt, o, ba l ale, li pran ba li pral regle. Tèt chaje. Li pa janm vini. Se sa m di w lan, rele l, pale ansanm avè l. Si ou santi ou te gen yon bagay ki te manke ajoute nan moman an, ou menm ou gen dwa ajoute l. Kisa l te ka manke? Ou gen dwa vin pran plezi, plis bagay, ou te konn al lakay li. Menm si, dayè depi w renmen moun nan, li gen dwa, li menm li renmen w, e mwen rete kwè l renmen w anpil. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou? Mwen byen, wi. Ah, ok. Sa w regle? M pa regle anyen non, e ou menm? Ah, m la. M ap swiv rapò. E vre? An pasan, ti dam sa m konnen ansanm avè w la, zanmi w? Wi. Ou si? Wi. Epa ti dam sa, jan m wè l avèk mennaj ou an, se kòmsi yo ansanm wi. A mennaj mwen? Wi. Ki bò? M ta swete w fè pridan. Men ou di m fè pridan, m pa konn poukisa. Ti dam zanmi w lan, sa k konn ansanm avè w la. Sa l genyen? Jan m wè l la, kòmsi l ansanm avèk mennaj ou an. Blag w ap bay? Kòman blag la? Non, m pa kwè sa w di m nan non. Ou vle m ba w prèv? Wi, m vle gen prèv. Anben ok. Demen si Dye vle pran nimewo m, demen si Dye vle, w a rele m m ap montre w. Ok. M ta swete se verite. Anben ok. Mèsi, ok, m ap rele w. Dakò, w a rele m. Pa gen pwoblèm non. Ou kwè sa demwazèl la di a se verite? Anojou m pa janm kwè l. Gen dwa envante yon bagay li vin di m. Antouka, m ap swiv pou m wè, ban mwen. An pasan, ti dam sa m konnen ansanm avè w la, zanmi w? Wi. Ou si? Wi. Ti dam sa, jan m wè l avèk mennaj ou an, se kòmsi yo ansanm wi. A mennaj mwen? Wi. Ki bò? M ta swete w fè pridans. Men ou di m fè pridan, m pa konn poukisa. Ou vle m ba w prèv? Wi, m vle gen prèv. Anben ok. Demen si Dye vle pran nimewo m, demen si Dye vle, w a rele m m ap montre w. Ok. M ta swete se verite. Anben ok. Mesye, w a depi lè m fin pale ansanm avè demwazèl la, m pa janm tande l ankò. Li te di m rele l. Li te gen yon bagay li t ap montre m wi. Ban m rele l pou nou ka pale ansanm. Alo. Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm wi. Ou pa anfòm wi, e pou? Ok. Ou pa kiyès non? Ou sonje demwazèl ou te rankontre nan bar la? E a, epi e li menm. Wi, ou sonje ou te pale yon pawòl ansanm avè l. Ou te gen yon bagay ke ou ta pral montre l. Wi, m prè, wi, si w pa okipe. Ah, ok, m devan lakay la, m ap tann. M ok, pa gen pwoblèm. M ok, dakò, m ap rive sou ou. Pa gen pwoblèm. Dakò.